Yeah, yeah, what up, what up, it's yours truly the Kid Cool G. Ou fèk branche show Lakay, Garnel Ambraz, w ap fè yon lòt bagay wi, Okap represent. Ou wè kijan l ye, se gwo bagay. Ba televizyon an volim, se show Lakay. Dam nan konsa epa tout moun ou wè nan ofis la. Men kounye a fanm nan vini, men lap dezabiye m toutouni anndan an. Paske wal rele an kachèt wal di koze sou mwen. Kòman kòman nonm ou rele? Kisa nou wè m fè la depi Ki non nèg ou? Ah mwen gen m santi mwen gen anpil feeling pou ou. Se vre? Wi. Pou ki dat? Waw! Non, m santi ke lè pafwa lè m ansanm avè w sa fè m pa menm kapab gade w nan zye, m santi ke like. Kote sa fè m rayi vin nan ofis ou yo? Ou toujou an tèk tèk tèk. E men m son bagay m ap fè. Mwen avè w, gade m, gade mwen. Oh, fini kliyan yo. Lè wè yo vini la, e pa pou sèl jwèt non, gen plizyè jwèt. Plizyè jwèt? Kisa? W ap dòmi. W ap dòmi. Avanse pi pre, avanse. Oh. Avanse, avanse, avanse pi pre. Oh, ya, ban m plizyè jwèt. Si ou bezwen foto, videyo pou nenpòt okazyon, rele direktè pa w la, Ganel Ambroise nan 954 861 98 67 an. Nou espesyalize nan film, documentary, reklam, mizik, videyo. Rele Ganel kounye a nan 954 861 98 67 epi l ap ba w yon quote. So kòman tout bagay ap mache pou ou? Oh cheri m byen kontan m te chwazi ofis sa, bagay yo ap mache trè byen, Papi Chulo fè yon fantastic job, I love it. Sè la bon bon sèvis. Bon sèvis, I love it. But. Ebyen fòk ou chèche plis kliyan pou nou wi, si w wè y ap ba w bon sèvis anndan. Ok, nenpòt ti zanmi m genyen m ap pale yo de nou, m ap pale yo de nou, m ap mennen yo la. Ebyen nap byen, nap jere bagay yo konsa. E pase bouk la, mwen vin wè. Wi, map vini. Ok, tou pase. Ok, bye. It's been a while. How you doing? We're good, we're good, we're good. Come on. Thank you. Have your seats. So how's everything so far? Kòm te di w, m pa bò isi a jodi a tande frè m. Lè m jwe tenis. Bon, ou fin nan travay monchè w jwe tenis. M ap vini, lè m jwe tenis ak direktè a. Oh, bon nèg alèz papa. Kote Time Mouse nan keyboard la k te la a? Mia. Hold on a sec. Sanpare! Kote mouse la ak keyboard lan k te la? Paske m konnen ou ki clean office lan. Kisa? Mouse lan ak keyboard lan, souri an ki te la a. Oh souri! Kote wap soti la menm yon souri tap rantre nan twalèt la wi. E pa de souri non yap pale wouyy. Bon kote ti fanm sa e pa devan ou rete ou pèdi. E pa mwen ki pale a so. Sanpare! M bezwen fini travay moun yo kote keyboard la. Ah bon m pa konnen degaje w jodi a m prese oh. Ti piman. Sa kap fèt la? Ah ou ta wè chèche la wi. Depi kilè? Fon ti antre omilye, fon ti antre omilye, vire m wè w. Adje! Ti piman! Se ou wi m ap chèche la. Ebyen men mwen, sa w ye pou mwen? Gade, fon ti vire. On ti vire, on ti bese. Tchou. Oh, adje! Sa k gen la? Se nan madigra n prale? Sa m ap vin sou. Ti piman! No. Ou kalifye pou djòb la. Thank you. M ap vin sou ou m di w. Kòman? M pa konprann. M gon djòb pou ou ti piman. Sa n ye la? Se nan ofis nou vini wi. Still, right, still. Ti piman, m gon djòb pou ou. Ki djòb ou gen pou mwen la? Okipe. M bezwen chen boul. M pa konprann. Kisa k chen boul la? Chen boul. M ap jwe tenis avèk direktè a. So, kounye a la, ak direktris la, eskize m. Lòt nivo. Lòt nivo, wi. Kounye a la, sa m bezwen pou fè. Lè boul la soti, ou menm ou kouri ranmase, sa k rele chen boul la. Let me see, gade pa ranse ansanm avèk mwen. Ou konn jwe? Gade yon kaka. Ki kaka w ap vin di m la? Kisa? Bagay e mal kanpe ap vin di m chen boul, pou lè boul al vole lòt bò a nou pran li. Pa fè m bagay konsa. Sa vle di avè w m te jwe tenis la? Ti piman moute m wè si w konn jwe tenis. Bon, nou wè. Ban m wè si w konn jwe ti piman. Ok, si pa egzanp m voye boul la ba w ti piman. Montre m kòman w ap jwe. Ou vle wè? Vire m montre w kòman m pral jwe. Vire. Ah, ti piman. Vire m montre w, vire m montre w kòman m pral jwe. E pa konsa ti piman. Ban m montre w kijan yo jwe tenis. Bon, lè fanm ap jwe tenis se ti piman. Se konsa. I got time. Konsa pou met mouda w pou ap jwe li? Ti piman pa konn jwe tenis a. Ban m di w yon bagay, ki tout koulè sa w mete sou w la? Ok la men ou pa wè se tenis ki pral jwe. Sa k gen la, sa k gen la, m tande bri. Ban m di w yon bagay, m tande w pral jwe tenis ansanm avèk direktè a. Ak direktris, ou pa konn. Direktè, direktris se de bagay diferan. Eskize m wi, m gon non, non, m gon kliyan k ap vini la, an nou ka chita, m gen de twa moun k ap rantre la. Ok dirèktè. Nan ofis la ye. Ok pa gen pwoblèm. Ti piman ou pa vle djòb la? Kontwole w, kontwole w. Ou pa vle djòb la? Pa responsab avèk mwen. Ou pa vle djòb la? Pa fè m bagay konsa! Oh! Ki bann pale sa yo deyò a? Pa ranse ansanm avèk mwen monchè. Eh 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 ki sa k gen la konsa? Se on djòb wi m ofri ti piman epi w wè l ap fè tenten konsa. W ap travay bò isi a ou ofri l on djòb ki on manedjè w ye? Bon! Sanpare, kisa k gen la konsa? Ti piman, sa k gen? M pa konprann, m al kanpe bò isi sa, abiye tankou lakansyèl. Desann bò, desann bò, desann bò, desann bò, desann bò. E kisa, Sanpare kisa w gen avèk ti piman la? Bon, m wè ti piman chita la, m wè li pa fè anyen. M ofri l yon djòb. Pase, mwen ma. Bon, michè, michè, pouki, wè ou pa di yo pou yo peye la, pouki tout bagay sa yo la nou menm n ap travay. Epi nou kòmanse nou ouvri ofis lan, m ap pale avèk medam sa yo. Ou konprann sa m vle di w lan? Yo pa vle tande, se pa timoun piti yo ye, se menm bagay lan tout tan. Men m te di yo konsa, lè bòs lan vini, m ap, m ap pale avè l. Bagay sa pa fè sans, nou sipoze fè travay ke nou sipoze fè, kòmsi nou pa sipoze ap pale konsa. Nou t ap travay wi. T ap travay, Sanpare ki kòmanse ap fè bri, Wi, se gade men Bon kòman tout bagay se Sanpare? Bon sa k te rele w? Sanpare, Sanpare, Sanpare. Ko poukisa w abiye konsa? Bon, madanm nan pa t di w sa dirèk. Se kisa, kisa l te ye la? Non, kòm jodi a e off, epi te envite m vin jwe la e tenis avè l. Kisa? Hey! M kwè se moun, li respekte m. Li pa t di w sa? Li pa t di w? Non, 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 li pa di m sa non. Pou w vin jwe ansanm avè l. Tenis! Kote w abitye jwe tenis avè l la? Kilès madanm w ap pale? Kilès, ki moun w ap pale? Yeah, konbyen mad, I mean, ki, ki. Ki madam, madam? Direktris la. Samantha? Hey! Men li, mwen menm kwè Samantha pa la, Samantha jis nan lòt peyi, lòt kote. Hey! Yo kenbe w jodi a. Kisa yo kenbe m nan? W ap pale de Niki? Niki oubyen Ok, ok, Sanpare, al fè travay ou, lè si w gen lòt rad, m ta renmen w chanje rad yo pou mwen. Ya gen djòs, gen djòs. Pa gen, m pa, m wè w abiye tankou yon ti fanm madigra. Ebyen jodi a dirèk, s on jou fun li te ye wi, yon jou plezi li te ye pou mwen wi. Ou vle al jwe oswa ou vle al lakay? Wi m ta vle jwe, sa fè m ta vin chwazi ti piman pita jwe a, mwen m bezwen chen bon gade non. Ti piman ap travay, ti piman, ti piman, ou mèt kalme w down. Mesye John, Wi. gen bri avè m la, gen anpil bri la, m pa ka tande sa n ap di la. Bagay sa yo pa fè sans. I'm sorry, mwen mwen vrèman dezole. Sa p ap fèt, sa p ap fèt bò isi ankò, tande. Mwen vrèman dezole. Mister, m ap gen bagay. Guys, m pa menm kwè si te gen kliyan la. Miss Sherry, Sanpare, al fè, al fè, al fè travay ou, please. Si w bezwen al lakay ou, al lakay ou, but one of them, yonn nan yo. Fè m pa wè w bò isi a la. Ti piman. Ok, misye relax. Ti piman, ti piman, ti piman. Oh, sa gen la? Misye relax. Ti piman, ti piman, ti piman. Oh, sa gen la? Oh, sa w fè la? Ti piman, ti piman. Pouki ou konpòte konsa? An? Sa pare. Ti, ou vle lakay ou? Non mesye Mike. Oh, sa Sa k fèt la? Mezanmi, sa pa, woy, woy. Mezanmi, ou panse l pran kriz? Ok, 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 ok. Li ka pran kriz. Yo di yo pa manyen lè yo pran kriz, pa manyen. Ti piman pa manyen. Pran telefòn mwen, pran telefòn, oh. Oh, bon, rele, rele 911. Rele. Sa pa, ou anfòm, ou anfòm? Sanpare, sanpare. Ti piman pa manyen, sanpare. Yeah! Ou anfòm, ou anfòm? Nou pa gen dlo glase la. Pran, pran, lè, chèche. Gade, bon, èske nou pa gen klèren la? Nou gen alkòl la. Pase alkòl la, pase alkòl lan dèyè l. Pase, mete alkòl lan dèyè l pou yon moun. Kilès nan nou ki bezwen? dèyè l. Ebyen, m ap mete l nan dèyè l, m ap mete l nan dèyè l. M ap mete l, m ap mete l. Nan figi l, nan figi l. Non, mete alkòl nan dèyè l. Pase nan dèyè l, nan dèyè l. Soti la cheri. Nan dèyè l pou mete l. Soti la cheri, bay sa m konnen yo. Non, pran, pa gen alkòl la. N ap ale, okipe w. Ey sa, sa gen la? Sa gen la, sa gen la, e pa m t atè a. Se pou mouri. Woy. Ou twò prese, ou twò malelve. Woy. Oh, oh, twòp bagay. Men l pran lari, men l pran lari. Pou ki tout bagay sa yo konsa? Sanpare fou? Se ou k te pran, se ou k mete antrav sa bò isi a. Se fòt ou. Ou k mete antrav sa bò isi a. Derespekte moun, pale avè moun jan nou vle. M p ap aksepte bagay sa. Gen pozisyon nou yo, nou ka jwenn. Depi m resi pran nan pèlen. Sa gen la nèg ap pran moun pou poukisa? Sa pa ofis ankò non, sa se ti mache li ye, sa pa ofis. Pa bliye nou gen kliyan nan ofis la la kounya, m gon kliyan avè m. Kòman w tann mwen, tann Tout bagay sa ap pase la. Kòman w tann yon bòs pa ka pran moun pou moun travay nan ofis la? Li pa thank you. So, so, ou Ti piman pa manyen. Se devan m te ye, sa w te fè ou menm? M pa menm fè bon Guys, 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 silvouplè, al pran chèz nou, Sanparèy li anfòm, li anfòm. Men Sanparèy gen m pral voye l lakay li. M pral voye l lakay li. Ti piman, Ki soulye sa? Soulye Sanparèy? Gad yon soulye yon nèg mete. Ou tèm? Men sa, men kote Sanparèy, sa se yon bagay koute chè sa ye. Men ko, men sa, sa koute chè. Ou mèt, Sanparèy se yon moun fou li ye wi. Ou revoke nèg sa. Nèg sa pa, pa, Ok, ok. Non, se zanmi m li ye. Nou pa ka di revoke li. Ou mèt chita. Si nou pwovoke li, se konsa. Ti piman, ou pa sipoze ap fè sa. Kounya si, si moun nan se konpayi an la pral sou li, ou pa ka fè bagay sa yo. Ooh, bagay sou sa ankò. Epi ou pa tande sa l di w? Konpayi pral sou an. Li pral jwe tenis avèk madanm nan. Ok, Ti piman, vin ba lò, vin ba lò. Gen de twa fawò lòt bò a la, pran de twa fawò pou mwen, paske m bezwen w fè de twa travay pou mwen. Zanmi wo, bagay sa rèd. Bagay sa rèd, li rèd, li rèd. Ok, ou wè tout, ou wè tout bagay sa yo? Ok. M bezwen pou w grenn pa grenn la tcheke tout bagay yo, siyati yo pou mwen, epi ou ka kontwole tout bagay pou mwen. Oh, madanm nan pa t gentan fè yo? Non, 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 se la ou pou fè. Fè tout sa yo pou mwen la, kan mwen fon chita la. Non, jodi a m pa avèk Mia non, m avèk Chè. Non, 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 ou mèt rete, ou mèt rete bò isi a, ou mèt rete bò isi a, ou mèt rete bò isi a. Si w bezwen yon bagay, Michelle a ede w avèk yon lòt bagay. Ranje tout sa yo pou mwen bò isi a la. M pa di nou, m pa di nou pale. Ok, Oh. Bon ti piman, sa k ap pase w la a? Ok, ok, m pa te di nou pou nou pale bò isi a. M pa t di nou pou nou pale la. Fè tra, nou mèt fè travay nou. Men m pa di pou moun pale. Tout moun la just rete quiet pou mwen, silvouplè. Twòp bagay. M pa ka konprann bagay sa. Ee, nan kisa m mete tèt mwen? Michelle, ou anfòm kounye a? M pa, m byen, m byen. Ou byen? Byen, tout bagay byen. Bagay sa yo, e pa fòt mwen, m rekonèt li, m pa t panse l ta, e pa fòt mwen, e, you know. Tout bagay byen. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ta renmen ke pandan madanm nan pa la a, m ta renmen ke ou on ti jan kontwole bò isi a pou mwen. Di medam yo fè travay yo epi kite kenbe sa pou mwen, please. Men ou konnen, pafwa m pale avè yo, yo pa tande m. Ou konprann, si w vle m ka mete bon fren nan yo menm wi. Wi, wi, mete, mete, mete fren nan, mete fren. Enben, enben ok. Mèsi. Pa gen pwoblèm, m ap take care sa. M ap jere. So guys, can you rete fè travay nou, rete fè travay nou. Eskize m, ou konprann sa sot fèt la, just on gon bagay ki pase, mesye John ap take care sa, ou konprann? Tout bagay, tout bagay anfòm ansanm avè w? Tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm? Ok, pa gen pwoblèm. Rete travay. Ou konnen m gon pakèt bagay la, yon pakèt fal. Sa ou te ka fè. Hello, hey Michelle. Hey, kouman w ye la? Gade non. Hello. Kouman tout bagay ye la? Non, ou konnen, ou konnen. Ou bèl wi. Thank you. You welcome. Tande non. M gen bagay pou fè wi, men ou konnen bòs lan la jodi an. Oh, li la? Wi, li la, li la. M pral wè si w te ka al pale avèk li pou l ka di w, ou konnen, exactly sa w bezwen pou fè. Oh, ok. Ou konprann? Paske nou poko gen pozisyon an pou kounye a. Ou konprann sa m di w la? Fè yon ti chita la, m pral tcheke sou li pou m wè si l ka wè w kounye a. Tande, ou mèt chita. Ok. Ok? Wi. Kisa? Sa w bezwen? Kote w pral la? M pral anndan, m pral. For what? Kijan for what? Pou sa w pral fè la? M pral pale avèk bòs lan. Kijan detounen? Pou ki moun? M pral osi. Michelle, Michelle. Kisa? Se yon bagay serye n ap pale wi. Fanm sa a tounen la tou. Men se travay yo ba l travay. Michelle, ou gen pou learn yon leson wi. Ou konnen pitit, ou ede tout moun. A ki pozisyon la? Sa w pral fè la? Ou pral disturb, ou pral detounen direktè a nan afè li la. Gade tande, gade medam, ou konn sa k pase, fè travay. Dabò yo di m konsa ke ranje. Ey, ban m vire, vire, fè sa w gen pou fè. Ban m di w yon bagay. Lòt jou, wè lòt jou m te pale a nòk li de fanm sa. Wi. Avan m pral pale kounye a de fanm sa. Kontwole men w. M ap pale avè l. Ofis la gen twòp pwoblèm wi cheri pou w ap mete pwoblèm sou tèt li ankò. Rantre! Rantre! E bòs lan! Kòman w ye? M pa pi mal non, kòman tout bagay ye avè w? Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm. Sa genyen? Gade non, ti dam nan nou fèk bay travay lan men l parèt la kounye a. Oh, l parèt kounye a la. Mete l chita, men m konnen w gen yon pakèt bagay okipasyon la, ou gen bagay w ap fè, men èske w vle m fè l chita toujou ou vle m fè l Pa gen pwoblèm, m ap vin, m ap vin kote l. W ap vin kote l? Just ban m yon minit. Enben ok, enben ok, pa gen pwoblèm. Alright, bye bye. Ok, ok. Ah, twòp gagòt, gagòt, gagòt. Moun sa yo, yo pa konn se nan ofis yo ye, gagòt. Hey, how you doing? Hey, I'm good. You good? Yeah, you look good. You look good too. Thank you. Is Samantha here? No, she's not here, men John la. John? Mhm. John la? Mhm. Okay, so can I speak to John for a minute? Yeah, ou mèt chita, m al di sa pou ou. Okay. Thank you. I mean, you know, pretty much now, sèl travay m travay. Oh, ponyèt lan gwo. Yeah, you know, I don't, it got a little small. Oh, wow. Yeah. So, it's a place of business. This is a place of business. Sa gen la, an? Oh, direktè mwen wi. M tounen, paske w te di m chanje inifòm nan. M chanje rad, m tounen. Yeah, ou pi bon, ou pi bon konsa. M bon konsa? Yeah. Anben ok, m fè travay. Yeah, m wè sa yon ti jan sere, sanble avè yon ti demwazèl. Bon, sa k he. Yeah, yeah, yeah. Kote moun Okap mwen yo, se Garnel Amboise. Chak mèkredi 7 è epi chak samdi 8 è. Branche sou Tele Venus Channel 5 pou gade show lakay. Bagay rèd, bagay serye. Ok, alright. Peace out you guys. Branche.